dyab la bonjou, l ap manje w. Pa di l bonjou, l ap manje w pi rèd. Ayisyen frè m, sè m, men kansè peyi Dayiti yo, men yo. Doulè peyi Dayiti yo, men yo. Kalamite peyi Dayiti yo, men yo. Soufrans peyi Dayiti an, men yo. Men nèg ki kaptire Leta a, men nèg ki kidnape peyi an, men yo. Genyen kèk grenn toujou, nou pral ajoute yo la mentnan. Gen anpil moun nan medya tradisyonèl e medya an liy ki pè pale de mesye sa yo. Yo pè site non yo. Yo pè fè yon kòmantè sou yo. Kèlkeswa enfòmasyon ke yo jwenn nan, w ap wè nèg la ap woule bouch li, woule lang li de bò, kòmkwa ke li poko gen konfimasyon, li s on jounalis pwofesyonèl, li pa vle pale nenpòt bagay nan mikwo, men pa konsekan, kou se yon moun ki sanble avè l, yon Ayisyen menm jan avè l, li lage l san filtè. Men depi se towo sa yo, se kòmsi m ta di w s on labouyi l ap bwè l sou kote. An nou site lis lan toudabò pou nou ka rantre nan nannan koze a. Moun w ap gade avan an se Chérif Abdallah. Nèg sa yo pa ayisyen. Lòt w ap gade aprè l lan se Reginald Boulos, chèf de gang, teworis, kriminèl patante ki nan prizon Ozetazini Damerik. Alò n ap raple w, Chérif Abdallah sanksyone par le Canada, Lèzetazini Damerik e menm Nasyonzini. Ann avanse. Aprè a w ap gade fanmi kidnapè sa ke yo rele Brandt. Alò, alò, fanmi kriminèl sa yo ke yo rele Mez. Moun sa yo kidnape CPS anba lavil la. Sou kote la w ap gade Gregory Brandt. Brandt lan, se menm fanmi sa a nou te konnen ki te fè gwo kidnaping nan peyi Dayiti e aktyèlman la ki an kaval. Paske pa bliye misye, pandan ke Viv Ansanm kraze prizon, misye deyò. Misye deyò. Epi anba w ap gade Carl Brown. Carl Brown, misye se PDG Unibank nan peyi Dayiti. Sa vle di ke se nimewo 1 Unibank nan peyi Dayiti. Se misye. Apre sa w genyen milyadè peyi Dayiti a ke yo rele Gilbert Bigio. Gilbert Bigio, misye se yon nèg ki pran retrèt li mentnan, paske se yon nèg ki gen, ki prèske nan 80, 90 lane, si l pa ladan l. Se misye, misye se yon milyadè, dakò, misye se yon nèg ki gen anpil, anpil lajan, e se misye ki gen plis kòb nan peyi Dayiti, nan sektè sa a. Se misye ki pi rich nan sektè sa a, okey. Se de nèg ki nan, yo nan dwòg, yo nan trafik dògàn, yo nan tout nèt, ou konnen an. Yo rich nan peyi Dayiti. E nèg sa yo se kaptire, yo kaptire Leta. Sa vle di ke Leta peyi Dayiti, se nan men nèg sa yo li ye. Ann avanse. Marc Antoine Accra. La famille Accra, nou konnen, nèg sa yo, se de gwo koze, se de gwo bagay, okey. E non yo site nan bato sik, bato sikre, bato tout kalite bagay. Nèg sa yo depi se yo menm ke yo kenbe nan dwòg nan peyi Dayiti, dcpj p ap arete yo e DIE p ap vin chèche yo. M pa konn kisa bagay la ye, efektivman, ou poko janm wè kote yo vin pran youn nan nèg sa yo, pandan ke yo se gwo dwòg dilè, yo se papa dwòg nan peyi Dayiti. Enben, vin genyen André Apèd, sa yo rele Andy Apèd la. Se misye ki gen pwoblèm avèk Plip Plip la. Se misye ke Lanmò 100 jou gen pwoblèm avè l la. Mezanmi, Lanmò 100 jou a, mezanmi, se yon bagay tèt chaje. M wè l wòz anpil, Lanmò 100 jou, e m pa konnen si se nan klimatizè l ye anba a, kote l ye a, kote nèg yo pa tèlman pran lari, m wè misye jòn tankou mango k prèske pouri. Tankou yon tomat. Lanmò 100 jou jòn tankou yon tomat. Li wouj, ou konprann mwen? M wè Lanmò 100 jou mi. Misye mi anpil. E se bagay tèt chaje. Ok. Enben, Lanmò 100 jou gen yon gwo pwoblèm avèk Andy Apèd. Kisa bagay la ye? Lanmò 100 jou debake nan yon espas ke Andy Apèd genyen nan zòn Lilavwa. Li pran espas lan an otaj. Li fè ekip li kòmanse fouye espas la. E jiska kote m ap pale avè w la, Lanmò 100 jou gen kontwòl tout espas la. 80 ekta de tè avèk sòlda l yo. Lanmò 100 jou fè videyo, l ap montre yon izin ke Andy Apèd genyen, padon, k ap pwodui kokayin. Yon izin ke Andy Apèd genyen k ap pwodui bòz. Yon espas ke Andy Apèd genyen ki gen tout kalite materyèl k ap fè trafik dògàn. E al pi lwen, Lanmò 100 jou fè nou wè zo mò, tèt mò, kolòn vètebral moun, moun ke nèg yo depatya, yo lage yo nan fòs pèdi, nan fòs pèdi. Bagay la grav, bagay la konplike, malveyan yo pa konn sa pou yo fè. Nèg yo estime ke fòk yo kòmanse chache de moun pou yo atake nan sa k ap pale a. Jodi a m ap di l, nou pa ka pa fokis sou dosye Andy Apèd la, Andy Apèd la. E depi w wè yon jounalis ap woule lang li de bò nan kad dosye sa a, ke peyi a tou gon fiksasyon sou li kòm kriminèl, kòm asasen, kòm gang notwa. Paske dosye sa a li ekstrèmeman grav e li enpòtan pou ke tout verite pran lari. E mwen menm pèsonèlman, Si m te gen nimewo Lanmò 100 jou, m t ap di wodè, gade non. Espas la, kenbe l, fouye tout anba tè. Si w gen bakou lodè, pase l nan tè a pou nou jwenn yon seri de bagay. Izin nan, kenbe l an otaj, filme tout ti bagay nèt ou konnen an. Paske pa bliye, depi dcpj vini, yo pral kase fèy kouvri sa pou APED. Depi lapolis vini, yo pral kase fèy kouvri sa pou APED. Pa kite yon pipirit penetre nan espas la. Kenbe l an otaj. Paske laverite, fòk peyi a konnen l. Twòp jounalis gentan kòmanse fè divèsyon, pa gen moun k ap pran l. Nou ko tande koze. Lè bagay la kòmanse pale, kòmanse pale, e kote videyo, sa se videyo kote kadav yo, kote nèg yo mete. Wi, chèf. Meni. Nou gen lòt dekouvèt n ap fè toujou. Gade pou wè wi. Jeneral. Gade pou nou wè. Nou toujou anndan lakou APED la wi, chèf. Ok. Nou gen lòt dekouvèt n ap fè toujou wi. Jan gade la e 3 twou nèg yo gen la. 3 twou. Ou konprann, zo mò sèlman k anndan tèt mò. Zo mò tèt mò. Ou wè sa m di w la chèf. Meni, gade pou nou wè. Meni, zo mò tèt mò. Men yo. Men yo, tèt mò, zo mò. Meni pèp ayisyen. Meni, zo frè n avèk sè n. Gade tèt mò. Tèt ayisyen. Zo, zo kolòn vètebral ayisyen. Zo, mezanmi, wo le syèl. Oh Bondye nan syèl la mesye sa nap fè a nèg sa yo mesye sa nap fè a nèg sa yo men nèg yo wi menn men nèg yo wi mesye men nèg yo wi menn men nèg yo wi peyi a men nèg yo wi men nèg yo wi gen kèk pa la wi mesye Andal yo pa la mesye Vòb yo pa la e bagay la grav mesye Kòlis yo pa la. Ok Men nèg yo wi pèp ayisyen Men nèg yo wi Ou wè sektè sa M panse son sektè gon kote yap rive Sa ki pa nan malvèsasyon yo Yap oblije pran telefòn yo pou yo fon videyo pou yo di pou peyi a Men kiyès ke m ye Mwen menm men nan ki sektè ke yo atribye mwen Oubyen m fè biznis nan peyi an tou Men ki kote m sòti nan peyi Dayiti, men kote m fèt, mwen pa nan sektè kriminèl, sektè mafye an, sektè mafya sa a. Mwen pa ladan l. Mezanmi pataje videyo a pou nou. Pataje pou nou paske ou wè la a, nou franchman pa gen, se beye san filt, se pa gen beye kache lonbrik. Se lage l san filtè. Jodi a ou wè ke de jounalis ap eseye, o chèf, son chèf de gang ki mete enfòmasyon deyò. Alò lanmò 100 jou pi kriminèl ke mesye sa yo? Se, alò se de gwoup teworis. Lanmò 100 jou son teworis, nèg sa yo se papa teworis la ke yo ye. Pou wè ki nèg Pierre Esperance lan, tande non Pierre Esperance lan li menm ki vin atake mwen menm avèk Fouco, tande misye, ou pral tande misye vin atake mwen menm Ralph e Fouco, misye vin atake nou, e li trè enpòtan pou ke nou konprann sa, m pral fè nou tande ti non Pierre Esperance lan, ok, m pral fè nou tande ti non Pierre Esperance lan ki ap atake mwen menm avèk Fouco, tande byen. Sa se vòlò ki vòlò Pierre Esperance lan, e ti visye Pierre Esperance lan, ti chyen Pierre Esperance lan, ki ou konn Andy Aped se patwon Pierre Esperance, ok, Andy Aped se patwon Pierre Esperance, e ti nonm Pierre Esperance lan pa ka pale de Andy Aped. Paske pa bliye, se yon ekip chyen k ap manje nan tout asyèt nan peyi Dayiti. Yo gen mèt. Men yo gen pwoblèm ansanm avèk mwen menm Bertho, Fouco, Tak 509, ou wè l site non Ralph. Sa vle di ke se de moun ke petèt yo pa ka konnen kòman moun sa yo fonksyone. Sa vle di pou moun sa yo, fòk yo ta gon patwon, fòk yo ta gon mèt. Ou wè dèfwa li site non Martine Moïse, li site non, kòman rele, se Martine Moïse k ap peye yo. Martine Moïse, come on man. Martine Moïse. Èske w konprann? Bon, ma premyè dam mwen salye w, m salye w kote w ye a. E si ta gon moun ki konnen kòman rele, èske premyè dam nan konn peye moun pou moun pale pou li? Ke moun sa parèt tèt li ou di mwens pou l bagay. Si gon moun tou ki konnen sa ke petèt li vin avèk, li vin denonse sa sou platfòm rezo sosyo yo. Ok, m ap di chyen sal sa ou pa genyen bout kann sa nan bouret ou. Dakò, mennaj Pierre Esperance kote w ye. E nèg sa yo, yo pè pale de Andy Aped. Sa k fè sa paske se patwon yo. Sa lanmò 100 jou di yo fè se verite paske efektivman li montre videyo yo pou peyi an tout moun wè videyo yo e se de verite absoli dakò e li montre sa l di yo e tout moun wè videyo verite yo pa gen pase pa 4 chemen pa gen vin woule lang ou pap ka pwoteje apèd pa gen pase pa 4 chemen gason m wè sa lanmò 100 jou di a se klè li pale ladan l e l pwouve l e tout moun wè espas la pa gen wout pa bwa tout moun wè e lanmò 100 jou di kantite sak mayiwana ke l pran kantite sak dwòg ke l pran. Se plis pase 50 sak dwòg. E nèg yo toujou konn gen elikoptè k ap vole nan espas la. Enben li menm li pote boure, li pran espas la an otaj. Li pran espas la an otaj, ok, pou li kapab brase sa l ap brase nan espas la tou li menm. Ok. E Lanmò 100 jou pran espas la an otaj. Li pran. M ap mande nou pataje emisyon an paske sa li enpòtan pou nou e pataje emisyon an pou nou pataje l pou nou tanpri e ok pataje emisyon an pou nou Moun w ap gade sou ekran se misye ki rele Andy Abed. S on oligak. S on trèt ki ap viv anndan peyi a. Se youn nan nèg ki kaptire Leta. E kote m ap pale avè w la, selon kòmandan Guy Philippe, Andy Abed bay 7000 dola avèk nèg CPT yo pou yo mete Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis. Sa vle di ke Abed sou pouvwa l nan moman n ap pale la. Ok, sa vle di ke Abed sou pouvwa l nan moman n ap pale la. Andy Abed sou pouvwa l nan moman ke n ap pale la. Sa pou peyi a konprann. Andy Abed sou pouvwa l nan moman ke n ap pale la. Chak moun nan peyi a dwe konprann sa. Andy Abed sou pouvwa l nan moman ke n ap pale la. Nou dwe konprann pati sa. Andy Abed sou pouvwa l nan moman n ap pale la. Men sa ki enpòtan, se ke nan espas kote nèg yo ye a, nèg yo se dwòg y ap fè. Se bagay dwòg nèg yo regle. Ok, se dwòg ke nèg yo ap, se bagay dwòg sèlman ke y ap regle nan espas kote ke yo ye a. Nèg yo fè trafik dògàn nan espas kote yo ye a. Sa vle di ke nèg yo ap tiye Ayisyen, y ap kidnape Ayisyen, disparèt yo, ok, tiye yo, epi pou nèg yo kapab jere zafè yo. Se de bagay ki ekstrèmeman grav k ap pase nan peyi a, ke anpil moun pè pale, ok, ke anpil moun pè pale, paske depi se nèg sa yo, tout moun pè fouye bouch yo, w ap wè ke nèg yo ap, tout nèg ap eseye bwè labouyi sou kote, men w ap wè ti nonm Pierre Espérance lan, l ap di w se menm avèk Fouco, se mwen avèk Fouco k pa pè chalè, paske n ap di bagay la egzakteman jan ke l ye. M pa konn si n konprann. Enben sa vin fè ke nèg yo sible nou. E w ap wè nan dènye tan yo, si gen de moun ke nèg yo ta gen nan vizè yo, pou yo ta elimine yo, wè Stanley Luca te ba w lis ke moun nèg yo bezwen pou yo ta touye, se Fouco Tax 509, e Fo Bèto, Madam Martine Moïse, Jovenel Moïse, e Stanley Lucas, w ap wè Stanley Lucas ba w lis sa a, e w ap wè a plizyè repriz ke ti nonm Pierre Espérance lan, enben misye, deklarasyon ke l fè, li mande m pou m vin Ayiti, e misye menase m ouvètman, e wè misye pa sispann, sa vle di ke nou domine nèg yo, yo santi sèl solisyon ansanm avè nou se ta va monte yon konplo pou yo ta asasine nou jan w wè yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Ke Granmèt la p ap ba yo pouvwa. M ap di mesye yo, tann jou a, tann jou a, paske Bondye nan syèl la, gon jou pou chak kriminèl, e se konsa ke l ye, lè ke ou panse a touye moun de byen, retire lavi moun, enben monchè, se yon grenn vi ke w genyen tou, Bondye ka jwenn yon solisyon avèk de kriminèl k ap panse pou yo retire lavi moun de byen. Bondye nan syèl la, li la pou sa, li ka mete yon fren nan aksyon kriminèl, paske kriminèl pa ka fè tout vi yo ap retire lavi pitit Bondye. Bondye ap jwenn yon solisyon avè w to ou ta. E se si to ou ta, nenpòt ki jan, lesyèl ap jwenn yon solisyon avè w. Mentnan, nou pral tande entèvansyon chèf revolisyon an ki se kòmandan Guy Philippe sou dosye kagezon dwòg sa. Paske gen anpil pawòl ki pale nan dosye dwòg sa. Kòmandan Guy Philippe di anpil koze sou dosye sa. Ann al tande eklèsisman sa a oubyen verite sa a ke chèf revolisyon an, alò enfòmasyon sa ke l bay, paske kòmandan Guy Philippe di w, selon sous li, nou pral tande chèf revolisyon an, ann al tande entèvansyon sa a pou nou konprann sou dosye kagezon dwòg la. E sa ke m ap di nou, fò nou fokis sou li, paske mesye sa yo n ap gade a, veritab pwoblèm Ayiti a se gang sa, men gwo gang nan peyi Dayiti a. E gang sa w ap gade la a, yo tout anba sanksyon. Tout gang sa nèt. Tout gang sa nèt w ap gade la, yo sanksyone pou dwòg, pou kidnaping, pou finansman gang, pou teworis, men gen youn ladan yo ki nan prizon Etazini Damerik. Sa yo k rele Boulos la. N ap tounen. Ou genlè panse n ap bay dosye sa vag. An nou tande kòmandan Guy Philippe. E m ap di w ke Andy Aped ak ekip li yo, yo gen otorizasyon gouvènman ayisyen pou yo plante mariwana a, pou yo transfòme l e pou yo ekspòte l. Anndan peyi an ki bagay sa? Yo konnen, yo okouran. Se apati de Ariel Henry, Ariel Henry ba yo otorizasyon an, tout lòt premye minis yo renouvle otorizasyon yo. Se pa san rezon, m te di w dènyèman, yo bay 16 milyon de dola ameriken pou mesye sa vin premye minis. Jisteman, se sa k fè yo asire yo ke gon seri de pòs, se moun yo k pou ladan l, paske pou yo kab kase fèy kouvri sa. Donk wi, gouvènman ayisyen an okouran sa k ap fèt la. Anbasad amerikèn dalò e administrasyon anvan an konnen sa k ap fèt la. E dwòg sa a, yo voye yo nan dè zeta Ozetazini Damerik kote yo legalize mariwana. E boutik sa yo, kote se dè milyon e dè milyon, se gouvènè k genyen yo, se senatè k genyen yo, se ansyen sekretè deta k genyen yo. Donk se gwo lajan k ap brase. Donk wi gouvènman ayisyen an okouran paske Ariel Henry bay otorizasyon an e tout lòt nèg yo kontinye bay otorizasyon pou sa fèt. Anbasad amerikèn okouran, piske se la a yo anbake yo nan avyon, yo voye yo ale. Sa m pa kab konprann, enkoyerans nan pozisyon Etazini, e m ta swete ke, kòm se te ansyen administrasyon ki te fè dezòd sa yo, m ta swete ke nouvo anbasadè a li menm, li ba yo eklèsisman sou sa. Kòman pou Prezidan Trump di li deklare lagè a trafik ilisit dwòg, l ap bonbade bato bò Venezuela, bò Kolonbi, tiye yon pakèt moun sou kesyon ke yo pa vle tande afè dwòg k ap rantre Etazini, pou la an Ayiti, pou yo tolere ke yon gouvènman ak yon seri de oligak ap fè yon trafik ilisit dwòg ke y ap ekspòte vè Lèzetazini. Paske, menm lè Ariel Henry siyen l bay otorizasyon, men lejislasyon ayisyèn nan, lalwa an Ayiti pa rekonèt bagay sa yo, bagay sa yo, yo rete ilegal. Ni pou kiltive l, ni pou transfòme l, ni pou vann li, ni pou ekspòte l, se yon komès, se yon trafik ilisit. Men se pa sa sèlman, yo di nèg yo, Kote BALTS? Yo di nèg yo fè. Kote BALTS? Pou bagay Kolonbi konn ap fè a, yo di nèg yo fè l. Non, m ap vin, m ap vin sou ou. M ap vin sou ou. Kot BALTS? Kot DIE? Kot moun sa yo k pran pòz tout tan ki ap konbat trafik ilisit dwòg? Men se yo k ap fè l nan figi tout moun la a? Se yo k ap tolere l nan figi tout moun la a? Tande wi. Jodi a DCPJ pa egziste? BLTS pa egziste? BLTS pa egziste? Jodi a la DIE, anbasad amerikèn, yo p ap mete bèl kravat, yo vin pale trafik dwòg an Ayiti k ap destabilize lemond? Epi y ap ankouraje, ede e peye nèg an Ayiti pou fè l nan figi tout moun? Fò nou tag anbasad amerikèn, fò tande, fòk anbasad amerikèn nan sa, paske pa bliye, efektivman, Prezidan Trump ap konbat kesyon trafik dwòg nan rejyon an. E nou gade kantite bato ke yo kraze sou lanmè nan rejyon an, nan kot Venezyela. Yo di se bato k ap soti Kolonbi pou ale nan lòt peyi pou travèse Etazini. Yo kraze bato sa yo avèk de misil sou lanmè a. Men si APED kapab rete la nan Lilavwa pou l ap pwodui kokayin, e kokayin ke yo di misye pwodui an, enben misye li pi, li katre, alò, li pi efikas ke kokayin ki pwodui nan peyi Kolonbi. Sa vle di ke Ayiti ap pwodui kokayin nan moman an. Kiyès k ap pwodui l? Se Andy APED. Èske anbasad amerikèn pa okouran? Èske DIE pa okouran? Èske Depatman Deta ameriken pa okouran? Èske, paske pa bliye se yo k jere dosye dwòg, èske DCPJ nan peyi Dayiti pa okouran? Èske Leta ayisyen pa okouran? Wi, Leta ayisyen okouran atravè Ariel Henry, paske selon kòmandan Guy Philippe, Ariel Henry te siyen yon dokiman ki di ke yo bay Andy APED, ok, e dwa pou ke li kapab pwodui, enben, marijuana nan peyi Dayiti. Ke peyi an pa bay, pa gen prerogativ legal pou ke yon moun pwodui dwòg nan peyi Dayiti. Ok, pa gen pyès kote, e se Ariel Henry ki bay misye dwa sa. Kòman Ariel fè bay li, kòman, ki legalite ki gen nan sa ou pa konnen. Men sof ke se yon bagay yo antann yo sou li. Men sa ki enpòtan se ke dosye kokayin nan avèk trafik dògàn nan, se li menm ki pi enpòtan. Tout moun konnen marijuana, konn gen kèk ti marijuana nan peyi Dayiti, lapolis konn toujou arete kèk nèg k ap plante marijuana nan Sidès, nan depatman Nò, kèk kote. Men kokayin nan papa, sa se gwo lo a. Depi gen kokayin, gen prezans DIE. Wè la, nou bezwen, fòk DIE vin pran, fòk BLTS arete Andy APED, fòk DIE vin pran l pou monte Etazini avè l, menm jan yo konn fè l pou tout lòt ti Ayisyen. Fòk sa fèt nan peyi Dayiti pou yon fwa. Ann tande kòmandan Guy Philippe. Kòman w panse bagay sa pran lari? Kòman w panse nèg sa yo gen tout enfòmasyon sa pou yo konnen sa k ap fèt anndan an? E yo gen rezon lè yo di yo wè bagay blan anndan an. Selon enfòmasyon, mete selon nan sa. Tande byen wi. Enfòmasyon. Nèg yo gen kapasite kounye a la pou yo fè kokayin an Ayiti paske yo grandi on koka, on fèy koka, yo grandi l, yo modifye l e li vin pèmèt ke yo grandi fèy koka sa, koka sa grandi an Ayiti, prensipalman nan zòn Kwadèboukè, e nèg yo fè kokayin an Ayiti. Hold on, hold on. E yo gen laboratwa pou yo fè kokayin an Ayiti. On segond, kòmandan. Sa vle di ke nèg yo e plant ki ka transfòme pou vin bay, e konsa li, ok, li rele koka, sa vle di ke nèg yo genyen l an Ayiti, epi nèg yo fè poud blanch an Ayiti. Yo fè l grandi an Ayiti. Lontan, yo te konn fè, yo te deja konn fè poud blanch, gen grann fanmi yo. E si w pran nèg ki nan twa nèg ki pi rich an Ayiti, twa fanmi ki pi rich an Ayiti, gen youn ladan yo, se nan sa l fè kòb li. Ok. Se nan sa l fè kòb li nan ane 80 yo, e nan transfòme, nan fè kokayin. Nan fè kokayin. Tout moun konnen, anbasad amerikèn konnen. Yo konnen. Ok. Yo konnen. Ok. Donk kounye a la, nèg yo gen mwayen nan men yo pou yo fè kokayin, san konte n ap pale de trafik ògàn, moun ou pa gen simityè lakay ou pou y ap wè zo, bagay. Donk, se yon dezòd total ke tout moun okouran, ke sosyete a tolere, ke Leta tolere. Leta tolere l, sosyete a tolere l, gouvènman ap fè l, tout moun ap fè l, lajan ap gaspiye. Chak fwa pou yon nèg chèf, se yon kòb ki bay. Alò, ou panse ke se pa aza ke non a. Pèmèt mwen lanse yon mesaj, yon segonn. Vwala. E sa li enpòtan, li ekstrèmeman enpòtan. Padon. Dosye trafik dwòg ann Ayiti, mesye dam, kote ki gen dwòg k ap brase, pa ka gen stabilite, pa ka gen sekirite. Fòk genyen yon peyi ki tèt anba kote ke Leta pa gen kontwòl anyen pou moun nan kouri, epi nèg k ap brase lajan nan ekonomi kriminèl la, se la a, se biznis pa yo. E se la ankò yon fwa pou nou konprann ke lè mesye yo trè konfòtab pou yo di konsa ke yo menm se dan lenstabilite e ke yo fè lajan yo. Paske lè peyi enstab, e aktyèlman la, jan ke nou konprann li, Ayiti se vreman yon kote k ap pwodui dwòg pou voye Etazini. Nan sans sa ke tout moun kapab wè l. Paske jan l ye a, si apèn genyen espas li k ap pwodui, gen plant ki rele koka. Plant ki rele koka, se plant sa ke yo vin transfòme pou l fè poud blanch lan. Si apèn genyen 80 ekta de tè ki genyen plant sa ki rele koka ladan l, epi li transfòme, li fè koka blanch lan, li fè ti bagay blanch lan, ok. Epi pa la swit, sa pa sifi toujou, li fè bòz lan. Sa kwik sa ke Jamayik konn fè a, paske sa misye gen ti Jamayik pa l nan peyi Dayiti, paske gwosè sak sa yo, kote sak yo? Fò m al mete sak yo sou ekran, wi, fòk sak yo ta sou ekran.